anpil bèl fanm wi. Wi, sa pa manke. E, depi maten m pa wè Black Soul non men. Mesye, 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 mesye. Oh, pandan, ah, nèg yo mache sou nou mesye. Mesye, krey yo. Ah, konsa l ye frè. Fòkò ye. Ah, mesye, nou poze la mesye. Wi, depi maten m pa wè w frè. Ah, mesye, pa m pa wè nou ditou men. Ah, nou la. Ou konnen la baz lan ye. Nou ret nan krey. Ah, monchè, ou monchè. Ah, monchè. Ah, monchè. Non. Yo te gentan depoze kòb la sou akawont lan? Wi, 5000 dola. Ou prale? Ok, Babou. Dakò. Depi w bon sou li, depi w bon sou li, m ap kreye w frè. Ey, demwazèl! Demwazèl! Oh, oh! M konnen w zenglendou, wi. M konnen se yon zenglendou nan peyi sa moun ap viv la, pa gen bagay, pa bezwen pè, ki pa bezwen pè sa. Oh, kounye a fò moun pridan nan peyi sa, wi. Kòman w ye demwazèl, anfòm? Mwen anfòm wi mesye. Bon, jis m te wè pou kò w, m panse m ka akonpanye w. Pou akonpanye m, akonpanye, akonpanye kisa? M pa akonpanye chèk, m pa pral nan mache. Jis yon bèl timoun, bagay kite l lage nan lari ap mache pou jis m vle akonpanye w pou ale bagay sa yo. Kòman, jan m wè w ye la dèyè fanm ou ye la? Sa, ki jan w wè m? Oh, bagay yo pa fèt konsa cheri. Yon bèl timoun tankou w pou kisa? Ou pa menm abiye pou 500 dola. Poukisa tout sa yo? Se pa poukisa tout sa yo, men ou konnen jan peyi a ye, lè yon moun gen mwayen ou pa ka pran yon moun ki pi. M kapab, tout sa w vle m kapab. Pa manyen m non mesye. M ka touche w men non bèl timoun tankou w. Kòman pou touche m nan? M ka touche w. Depi w touche m fon aksyon o. Pa touche m mesye! Oh oh! Pa touche m. Bèl timoun konsa. M di w pa touche m. Ah, ou wè m wi la. Gade mesye, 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 on gason m ye wi. Oh oh! Mesye! Mesye!